Kisa w etidye? Kisa w fè nan lavi? Eh, gade yon pawòl mesye. Mwen se yon barber. Ya, mwen se yon barber. M a laj de 28 ans. Ya, mwen gen shop pa m, bagay sa yo, m travay avèk tèt mwen. Ok. Ah, kisa w bezwen konn ankò? Ou pa fè okenn etid? Bon, non. M pa enterese. Oh! Kanpe la, kanpe la. Ou pa enterese? Non. Dakò, mèsi. Poukisa w pa enterese, ma chérie? Pardon? Poukisa w pa enterese? Paske li pa fè okenn etid. Mezanmi souple! Ebyen, m vrèman dezole wi, Judnò. Yon lòt fwa. Ebyen, ok.